Bonjou pou nou maten an, bon dimanch, kòman nou ye, kòman aktivite nou ye, nou byen? Maten an nou gen yon, n ap nou gen yon legim avèk diri a sòs pwa, ok? Sòs pwa nou gentan blende tout se sa, ou konprann? Gen ti vyann bèf la la k ap bouyi, gon lòt vyann nan frijidè a, nou pa t achte anpil vyann, men gon lòt vyann nan frijidè a, legim ap bouyi, nou te gentan bouyi kreson an depi avanyè, nou te mete l nan frijidè tout se sa. Talè n ap montre w kòman tout resèt la pral soti la san pwoblèm. Ke m swete w konprann, ke m swete Bondye beni w, yon bon dimanch maten, Bondye beni w. Ok, se konsa n ap pote rezilta a pou ou. Nou pral met diri nan dife la, ok. Kreson an te nan frijidè, nou mete l fon ti chofe la, nou pral mete l ansanm ak legim nan, ok. Dakò? Sa se bòy pou baby a manje. Nou pral mete magi, nou pral met bè nan pwa a, tout se sa, ok. N ap mete magi. N ap mete pèsi, nou mete pwavwon ak jowòf. N ap ajoute bè nan pwa a, ok. N ap ajoute yon ti sèl. Nou pral fè diri a. Nou prepare diri a, ok. Nou mete pwawo, nou pral met sèl. Nou mete pwawo, nou mete sèl, ok. M ap fè diri a, dakò. Sa se kreson an, nou te bouyi l, nou te mete l nan frijidè depi avanyè. Pafwa nou konn al nan makèt la, nou pa jwenn kreson. Lè nou jwenn li an tou, nou tou pran, nou gen dwa rache kreson, mete l bouyi epi tou mete l nan frijidè, li p ap pwoblèm, ok. Se sa k fè w wè nou fè kreson an anvan ki, se sa k fè nou te pile bagay yo anvan nou te pile kreson avè l. Kreson an te nan frijidè, li te vrèman di. Ou gen dwa met kreson w bouyi nòmalman, ou gen dwa met kreson w bouyi, ou mete l nan frijidè, li p ap gen pwoblèm. Men si l rete twòp, l ap vin wouj nan frijidè a. Ou ka bouyi l san pwoblèm, ok. N ap lave diri la, n ap lave diri. Sòs pwa ap bouyi. E diri a bouyi, ok. Nou pral prepare legim nan la, diri ap bouyi tou se sa, legim pral prepare la, ok. N ap prepare vyann, diri ap bouyi. Dakò? Vwala, bagay yo ap bouyi la, sòs pwa, vyann nan ap konsonmen la, ok. Nou pral mete zonyon avèk pwavwon, ok. Met zonyon a pwavwon la, aprè sa nou pral pase yon ti pat tomat. Ok. Yon ti bwase la, pou legim nan kapab santi bon. Sòs pwa ap wè la, sa se bòy demwazèl la k ladann. Chaje. Manje serye. Tomat menm enstan tou. Mete ti pat tomat la. Nou pral bwase pat tomat la la, n ap delye pat tomat la pou vyann nan kapab pran yon bèl koulè. Se yon bon ti legim gou la, ok. Ti bagay nòmal, bagay sosyal. Oh! Gratè byen, m te la wi papa. Li te vite che Maya. M te yo pa ka kite che Maya wi konti. Oblije make prezans. Nou te ale wi. E mwen ki te prepare gato a pou pitit la. M panse l te envite w wi. Nou pral met legim nan la. M ap ajoute legim nan, ok. Bon. N ap delye legim nan la, ok. Ajoute pèsi, pwavwon, ke nou pral toufe legim nan pou l konsonmen kò l. Wi, men legim nan, ok. Legim nan la, legim nan prè la. Manje yo prè, ok. Nou pare ji la tou, n ap prepare yon ji kawòt, ok. Nou pral ajoute zonyon nan legim nan, dakò? Ajoute zonyon, ok. Legim nan prè la, ok. Diri blan nou prè, sos pwa, sesi sa. Ok, tout bagay prè la, dakò? Mezanmi, men rezilta final la, ok. Sa se rezilta final resèt la, ok. Nou pote pou ou la, tout se sa. Se kremas tou ki nan kay la, jis. Sa se rezilta final pou resèt la jodi a. Nou ale. Ke m swete Bondye beni ou, ou menm ki t ap swiv ansanm avèk nou, ou menm ki pral gade rezilta final la. Ok, se te konsa, nou te pote l pou ou sou tab la la. Diri sòs 3 legim. Nou fini a tout resèt la, ke m swete ou te konprann. Tchaw tchaw pou yon pi bèl resèt konsa k ap vin jwenn nou lòt dimanch si Bondye vle. N ale, mèsi, babay pou yon pi bèl videyo lòt dimanch. Ok, tchaw tchaw, mèsi pou yon bèl resèt diri avèk legim, sòs pwa, nou gon bèl ji kawòt avèk frèz, ki vrèman bon, jis nou met sitwon ladan l, ki vrèman bon. Ok, n ale, tchaw tchaw, babay. Sa se manje a, sa se diri legim gentan soti, sòs pwa, tout se sa, n etire pou bebe. N ale, babay, pou yon pi bèl resèt. Tchaw tchaw.